enpak ekonomik ke moun sa yo ki p ap travay, ki p ap travay kounye a la, moun ki te gen TPS, moun ki te gen Biden, yo p ap travay, ki enpak ekonomik ou panse sa genyen non sèlman sou biznis yo, men tou sou moun k ap viv nan vil la, moun pèsonèlman, enpak ke l ap genyen? Li genyen pou tout moun. E Etazini pral wè sa. Yo pral wè fòs imigran, yo pral wè fòs moun y ap rele undocumented yo, moun y ap rele san papye yo. Because ann nou gade l. Restoran nou gen nan North Miami yo, m gentan tande pwoblèm nan. Because si ke yo te konn vann 100 plat manje pa jou, moun yo pa ka pran lari, e moun yo, travay yo gentan voye yo al chita, yo gen ti bagay, fò yo gentan panse yon lòt jan ki bò m prale. Ki kote m prale? Ki jan bagay la ye? On lòt bagay ki trè enpòtan ankò, moun ki te gen TPS yo, nou pa ka di se moun Biden yo, an moun TPS yo, moun ki te gen kay, ki make sure ke nou gentan fè sa n ap fè legalman avèk kay sa yo, avèk bagay labank nou, yo ka sezi tout bagay sa yo. Fè anpil atansyon, se pa bagay ke nou gen tan, se bagay ki fè sa nou ka fè vite posib, fè nou gentan tande istwa kote y ap kenbe kòb moun yo. Ki te gen nan, because, well, depi yo cancel bagay ou gentan ilegal. Depi yo cancel li, yo gentan pran papye w, sosyal ou pa bon, pa gen anyen. So, teknikman, depi polis pran ou, se yo ka pran pou depòtasyon. Obviously, yo poko kòmanse mass depòtasyon jan yo bezwen an, but that's what they setting up for. So, moun sa yo gen anpil bagay legalman, e sa fè mwen di w, bagay yo anpil, nou pa ka chita pale anpil. Wow. Donk, ekonomikman palan, menm nan fanmi yo, menm nan vil yo, menm nan biznis yo, l ap enpakte. Menm klèb tou nou wè, klèb yo ki te konn chaje moun. Tout kote, because moun ki te konn vann 100 plat manje sa, refleksyon kounye a se si 40 plat li ka vann. Fòk moun ki konn vin achte manje yo, pa gen kòb, pa gen mouvman, but nou menm n ap pale nan nivo sa, se lè l kòmanse rive nan gwo store yo. Walmart, lè store, Target, Costco, lè bagay sa yo, tout sa yo, e anpil nan yo tou, se yo ki anplwaye moun imigran sa yo, sa ap afekte yo tout la. Se yon bagay globalman ki pral manyen tout moun. Se sa fè m di w, administrasyon se tout moun jwenn.